Depi dimanch dènye, nou genyen yon tèm anfas ke nou ap trete ansanm avèk ou. Tèm nan li baze, li lè pou nou leve nan dòmi. Lè a rive, sispann dòmi. Le Seigneur va itilize nou ankò yon fwa maten an. M espere ke gras Bondye li va kouvri chak moun ki la, nou va benefisye de pawòl Bondye ki se yon epe a double tranchant. La parole de Dieu ki se yon epe a double tranchant. Se pa yon epe fizik oubyen se pa yon epe natirèl. Menm jan gen anpil moun ki fè konprann sa, yon pèp ki deja Satan deja ap jwe nan tèt yo, nan lespri yo. Kriminalite a tèlman fò anndan peyi sa, men kounye a gen de legliz ki mande pou moun yo vini avèk manchèt anndan legliz la. Kote Ayisyen deja se yon pèp ki benyen oubyen ki layite kò l nan mechanste. Frè m ak sè m yo, li lè pou nou leve nan dòmi. Pase sa n ap gade la, li di nou, lè a rive, sispann dòmi. Èske w la avè m legliz la? Gen de bagay fò w byen veyatif pou w byen veye, paske Labib di, jijman li ap kòmanse anndan legliz l ap kòmanse. Gen de bagay se anndan legliz pou w wè l sòti avan l pran deyò. Gen de bagay se anndan legliz menm l ap parèt. Pa etone w si gen kèk bagay ou tande ki ap parèt, ki ap fèt anndan legliz, pa etone w de sa. Labib te gentan di sa. Labib te gentan di sa. Li te gentan di sa. Frè m ak sè m yo, an nou trè pridan nan sa ke n ap tande, kole zye w sou Bondye e trè veyatif, paske dènye tan sa a, li make anpil malè. Li lè pou nou leve sòti nan dòmi. Ba moun bò kote w la, gade l nan zye, di, li lè pou nou leve sòti nan dòmi. Ou genlè pa konprann sa w ap di l la, ou genlè pa konprann sa w ap di l la. Fò w ta konprann wi sa w ap di l la pou w byen di l li. Konprann mwen, ou konprann mwen, fò w konprann sa w ap di a. Byen konprann sa w ap di a, e pou w byen di l li, epi pou l tonbe kote l ap tonbe a. Di li lè pou nou leve sòti nan dòmi. Gade l nan zye, kenbe men l, gade l nan zye. Konprann mwen si se yon fanm. Di sa, di, li lè pou nou leve sòti nan dòmi. Ok. La ou byen ba l leson an. Ou byen ba l leson an. Frè ou di dimanch lan, dimanch dènye, li te ede nou konprann ke somèy sa a, li pa yon somèy fizik, men se yon somèy espirityèl, yon somèy de nanm, somèy de nanm, paske Labib li di ke lòm li tripati. Lòm gen le kò, anvlòp sa ke w ap gade la, ki se kò mwen. E kote m gen kò a, mwen genyen de lòt pati ankò ki enteresan. Mwen genyen lespri mwen, yon lòt pati ankò, epi mwen genyen nanm mwen. M gen twa pati. Tande leson an byen, lòm li tripati, lòm gen le kò, lòm gen lespri e lòm gen nanm. Lòm gen nanm. E lè w mouri, twa pati sa yo, yo genyen yon kote diferan ke yo ale. Kò a, depi l mouri, li rete la li menm pou latè. Paske Dye te di, lòm se pousyè, lòm gen pou l retounen ankò nan pousyè. Imedyatman ke lòm nan li rann dènye soupi li, sètadi ke li mouri, enben, kò a, li tonbe atè, ou mèt souke l, ou mèt fwote l, ou mèt woule l, ou mèt fè sa w vle avè l, pa gen anyen l ap di. Paske li se pousyè. L ap retounen ankò nan pousyè. Epi Eklezyas, chapit 9, li ede nou a konprann ke lespri ki nan lòm nan, lè lòm nan mouri, lespri a, li moute al jwenn Bondye, kèlkeswa moun nan. Paske se le souffle de vie ki nan lòm nan, imedyatman ke lòm nan mouri, lespri lòm nan, li al jwenn Bondye. Kèlkeswa tip de moun nan, kèlkeswa sa l te ye a, malfektè ou pa, ougan, manmo, divinò, kèlkeswa sa l ye a, kretyen ou non pa, depi l mouri, lespri l ale jwenn Bondye. Gen yon twazyèm pèsòn, se nanm nan. Nanm nan mentnan se li menm ki pi enpòtan pou Bondye a, ki pi enpòtan pou Bondye. Nanm nan, li gen de wout li kapab fè. Premyèman, si lòm nan se yon lòm ki an Kris, nanm moun nan, li pral repoze dan le sen Abraram. E si moun nan li andeyò de Kris, nanm moun nan, li prale dirèkteman dan le sejou dè mò, kote mèt bawon lakwa ap dirije. Kote mèt bawon lakwa li menm ap dirije. Sa vle di nou pale de twa pati ki nan lòm nan, le kò, lespri e nanm. E somèy ke nou ap pale avèk ou depi dimanch dènye, sa fè omwen twa dimanch ke nou ap pale w de somèy an espirityèl, se pa yon somèy fizik, men se yon somèy espirityèl oubyen yon somèy o nivo de nanm, o nivo de nanm, o nivo de nanm. Maten an, nou pral ede w konprann kèk karakteristik de moun ki nan dòmi, ki nan dòmi espirityèlman. Kèk karakteristik de moun ki nan dòmi espirityèlman. Kòman moun k ap dòmi espirityèlman an yo ye, kòman yo ye, kòman karaktè yo, kòman sa ye. Somèy fizik, anvan frè Roudy te fè yon ti kout pye sou sa, somèy fizik se lè ou santi kò a li fatige. Ou santi kò a li fatige, ou di fòk mwen ta pran yon ti repo. E se lè ou travay, omwen se lè ou ap travay pandan tout yon joune, oubyen gen moun ki travay pandan joune, ki travay tou pandan lanwit tou, omwen se lè ou travay pandan tout yon joune, ou santi ou bezwen pou ta pran yon ti repo. Enben, sa w al fè, w al ou benyen, w al fè yon ti kouche, epi dòmi pran w, dòmi pran w. Enben, somèy sa a, li rele somèy fizik. E sa fè ke Labib, li ap deklare sa nan Jenèz chapitre 2, le vèsè 21, l ap di, Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme. Bondye pran Adan, li andòmi Adan, li fè Adan tonbe nan yon pwofon somèy. Sa se le somèy fizik. Nou di ke nou pral ede w konprann kèk karakteristik de moun ki nan somèy espirityèl. De moun, kèk moun ki nan somèy espirityèl. Premyèman, moun ki nan somèy oubyen moun ki nan dòmi espirityèl la yo, se moun ki avèg. Èske w tande byen sa m di? Mwen pa konekte avè m maten. Moun k ap dòmi espirityèl la yo, se moun ki avèg. Avègleman sa ke Labib ap pale a, se pa avègleman fizik ke Labib ap pale, men se avègleman espirityèl. Gen moun, de zye yo ap kale, se vre. Gen moun, zye yo anfòm, fizikman. Y al kay doktè, doktè konsilte yo, Epi doktè di tout bagay anfòm. M sonje te gen yon ekip medsen zye ki t ap vini nan presbiteral la. Epi m ale m al konsilte. Lè m rive, m panse ke omwen yo t ap ban m yon linèt. Yo konsilte mwen. Apre sa, yo ban mwen kòm rekonpans, yo ban m de grenn sirèt. Yo di m, men ale, zye m nòmal. M pa gen anyen. M di, glwa a Dye. M di, mèsi Senyè, paske tout bagay li nòmal. Sètadi m wè klè. M anfòm. Se sa doktè di m. Men gen moun ki wè klè, ki anfòm, zye yo anfòm, men espirityèlman, yo avèg. Yo pa wè. Bagay la la se vre yo sur le plan spirituel, men yo pa wè. Bagay la devan de grenn zye yo se vre espirityèlman, men yo pa wè. Labib esplike te gen yon nonm ki te avèg. Pandan nonm nan avèg, Jezi ap pase. Pandan Jezi wè nonm nan avèg, Jezi rele nonm nan. Lè nonm nan vini, konprann mwen, Bondye pran ti labou, li krache, li pran tè, li krache ladan, epi l fè labou, li pase, eskize mwen, li pase sou zye nonm nan. Pandan l fin pase sou zye nonm nan, li mande nonm nan kisa l wè, èske l wè? Nonm nan di, wi, mwen wè, men lè m gade, mwen m ap gade lòm, mwen wè lòm tankou pyebwa. Jezi di, non, ou pa ka fèt pou wè lòm tankou pyebwa, paske lòm pa pyebwa. Pyebwa rele pyebwa, e lòm rele lòm. Ou pa ka wè lòm tankou pyebwa. Kisa Bondye fè? Bondye tounen, konprann mwen, pase men l ankò sou zye nonm nan. Lè nonm nan ouvri zye l, nonm nan di, egzakteman, mwen wè lòm tankou lòm, mwen wè pyebwa tankou pyebwa. Èske w la avè m legliz la? Gen anpil moun, yo pa wè lòm menm jan avèk lòm, ki wè lòm tankou pyebwa. E sa fè mechanste konsa anndan peyi a. E sa fè lè w wè moun kwaze avèk moun li gen pwoblèm, se tankou ti fatra li ye devan l. Manchèt la nan men l, li ka sote tèt li. Kouto a nan men l, li ka rantre l nan fwa moun nan. Zam nan nan men l, li ka fizye moun nan. Wòch la nan men l, li ka ti an li ka kase tèt moun nan ak kout wòch. Poukisa? Se paske li wè frè parèy li tankou pyebwa. Maten an, Bondye voye vin di w, pou sòti nan somèy espirityèl, ou bezwen sispann wè lòm tankou pyebwa. Ou bezwen wè lòm parèy ou tankou lòm. Se frè w li ye, se Bondye kreye l, malgre eta l, malgre sikonstans li, malgre povrete l, malgre koulè nou, eksetera. Nou gen diferan koulè se vre, ou wouj, ou nwa, men se menm san k ap koule nan venn mwen. Se diferan koulè k genyen, ou konprann mwen, se klas sosyal ki genyen. Ou ka gen lajan, m pa gen lajan, men se lòm mwen ye. Pa konsidere m kòm pyebwa, men konsidere m kòm. Se sa k ap kraze peyi a. Paske lòm wè lòm tankou pyebwa. Lòm avèg espirityèlman. Lòm pa wè klè. Lòm wè lòm tankou pyebwa. Bondye pa mande w pou wè lòm tankou pyebwa. Aveuglement qui est privé de la vue, sètadi moun ki pa wè, c'est une pièce sans fenêtre. Yon chanm kay ki fèt ki pa gen fenèt. Se konsa yon moun ki avèg ye. Yon moun ki privé de la vue, li pa wè. Oubyen yon pyès mezon ke w fè, ou pa met ni pòt ni fenèt. Epi ou fè pyès mezon, ou fè kay la, kay la pa gen zye, li pa gen fenèt. Labib mande w, li lè pou nou leve sòti nan dòmi. Enben, pou leve sòti nan dòmi, fòk ou retire w nan eta avègleman. Se sa k ap pase anndan peyi nou. Dirijan peyi nou, yo wè lòm tankou pyebwa. Yo pa wè n tankou lòm. E sa fè de wè lòm nan moute, w al vote l, ou ede l jwenn pouvwa. Fini l fini. Se pa ou l wè. Se pòch li, se fanmi li ke l wè, eksetera. K ap tande m la maten an, ann nou sispann wè lòm tankou pyebwa, ann wè lòm tankou lòm. Èske nou avè m legliz la? Moun ki nan dòmi espirityèl la, se moun ki san entèlijans. Dezyèm karakteristik pou moun ki nan dòmi espirityèl. Premyèman, moun ki nan dòmi espirityèl la, se moun ki avèg. Dezyèmman, moun ki nan dòmi espirityèl la yo, se moun ki san entèlijans. San entèlijans. Entèlijans se fakilte de konprann. Yon fakilte ke Bondye met nan ou pou w kapab konprann. Yon fakilte ke Bondye met nan ou pou w kapab konnen. Faculté de connaître, faculté de concevoir. Se yon fakilte Bondye met anndan w pou w kapab aprann konprann moun. Yon fakilte ke Bondye met anndan w pou w kapab aprann konnen moun, pou w kapab aprann konnen kiyès entèl ye. Konprann mwen? Se yon fakilte ke Bondye met anndan w, se Bondye mete l. Entèlijans, ou pa bezwen al lekòl pou w entèlijan. Sa ou pa jwenn li anndan lekòl. Ou konprann mwen, lekòl la, ou konprann mwen, li gon lòt bagay ke li pral fè. Li pral ede w devlope entèlijans ou. Men Bondye tou mete l anndan w. Èske legliz avè m maten an? Eseye tande byen sa maten an. Entèlijans ou wè la, ou konprann mwen, Bondye tou fè l ansanm avè w. Li tou met fakilte sa anndan w. Lè w al lekòl, lekòl la al ede w devlope entèlijans ou. Men lekòl pa pral mete entèlijans anndan w, men se Bondye k mete l. Lè Bondye mete entèlijans lan anndan w, li pèmèt ke w kapab konprann, li pèmèt ke w kapab konnen, li pèmèt ke w kapab konsevwa. Men gen moun k al lekòl, se vre, olye pou yo al devlope entèlijans yo, yo devlope yon lòt entèlijans. An Ayiti, yo di gen de tip entèlijan. Depi w tande, ou wè timoun ou di, a, entèl entèlijan, papa. Konnen se yon bòn entèlijan. Se yon, y ap pale byen de moun sa. A, entèl entèlijan. Ehè, misye entèlijan. Depi w di, a, entèl entèlijan. Depi w wè w rete sou li, konnen gen yon lòt bagay dèyè. Se de tip entèlijan ki an Ayiti. Lè w di entèl entèlijan, wè yon entèl entèlijan, sa va. Avèk se yon entèl ki boure ak konesans, ki chaje savwa, eksetera. Lè w di entèl entèlijan, konnen dèyè gon lòt bagay ke yo pa vle di w. Konnen se yon ti vòlò, konnen se yon ti gang, konnen se yon ti asasen, konnen se yon ti atoufè, eksetera. Ou konprann? Èske legliz la avè m maten an? Entèlijans sa ke Bondye ap pale nou la maten an, se entèlijans pou n konprann moun. Entèlijans ke Bondye ba nou an, èske se entèlijans pou n fè sa nou pa dwe fè? Oubyen èske se entèlijans ke Bondye ban nou pou n konprann moun? Moun ki defavorize yo, moun ki nan eta vilnerab yo, moun ki pa ka manje yo, moun k ap dòmi san manje. Èske li pa zye gade yo? Labib di, se yon pakèt moun san konprann. Bondye ban entèlijans. Se pa entèlijans pou ap peze moun, men se entèlijans pou konprann moun, kiyès moun ye. E m ap di w sa, m sonje m di w sa isi a deja. Gen de bagay Bondye kite w pase ladan. Se pou lè yon lòt moun ap soufri, pou w kapab konnen sa l ap soufri a. A, legliz la pa la menm non. A, ou genlè pa konprann sa m di w la. Nou gen de bagay ke Bondye kite w pase ladan. Se lè yon lòt moun ap pase nan sitiyasyon an, pou w kapab remonte moral li, pou w kapab di, frè m pran kouraj, nan sa w ye a, mwen te ladan tou, a, legliz la pa la menm non, nan pozisyon w ye a, m te ladan tou. Si Bondye kapab sòti avè m, Bondye kapab sòti avè w tou. Lè Bondye plase w an otorite, Bondye pa plase w an otorite pou w al vòlò, Bondye pa plase w an otorite pou w al peze pèp la, Bondye pa plase w an otorite, ou konprann mwen, pou w ap toupizi moun, men Bondye plase w an otorite pou w wè sa k pa ka manje yo, Bondye plase w an otorite pou w wè sa k pa ka dòmi yo. Frè m ak sè m yo, si w ta rantre lopital jeneral, bagay la kritik. Kèlkeswa lopital leta, bagay la kritik. Twazyèm karakteristik pou n. k ap dòmi espirityèlman. Moun k ap dòmi espirityèlman yo, se moun ki pa gen konsyans. Konsyans yo mouri. Èske legliz avè m maten an? M ap pale avè w e m ap pale avèk Leta anndan peyi m nan. M ap pale avèk otorite ki anndan peyi m nan. Twazyèm karakteristik pou moun ki nan dòmi espirityèl, se moun ki san konsyans. Oubyen moun ki gen konsyans yo mouri. Konsyans se sentiment de soi-même. Konsyans. Lè w di entèl pran konsyans de eta l, sa vle di entèl rantre nan li menm. Pa egzanp, mwen dwa fè yon bagay la, e m remake sa m fè a pa bon. Epi m rantre nan mwen menm. Mwen di, m pran konsyans de sa m fè a. Fè m gras, padone m. M p ap rekòmanse ankò, m p ap fè sa ankò. Sa se moun ki pran konsyans. Lè w gen yon timoun, ou konprann mwen, ou pral kale timoun nan. Timoun nan rele, l di, manmi, papi, fè m gras non. Sa m fè a, m pa t rekonèt sa m te fè a. Tanpri, fè m gras. Lè m sonje yon epòk, m ap di sa a tit de blag. M sonje yon epòk, Bidjou li t ap plede pipi nan kabann. Yon lè misye pipi nan kabann pase, misye yon tap pla! Misye di, Papa, m pa konn lè m pipi a non. Sa touche m anndan kè m. Sa fè m mal anndan kè m. Paske lè l di m sa, e m remake vre l pa konnen lè l pipi a vre, paske se nan dòmi l ye. Lè pou l kite pipi a, l kite pipi. Ou konprann, men l pa pipi nan kabann ankò. Sa te fè m mal antanke papa l pou m wè m te fè l sa. Konsyans mwen vin frape m paske l pa konnen lè l pipi a. Èske w la avè m legliz la? Ou wè lè moun, konprann mwen, lè yo fè yon bagay, yo pa konnen sa yo fè a, men imedyatman ke yo vin pran konsyans de eta yo, yo rekonèt sa yo fè ki mal la, ou konprann mwen, yo chanje fizi yo zepòl. Men m ap remake, konstate yon bagay, Leta peyi m pa janm pran konsyans ditou. Leta peyi m. Gon moun ki di lèzòm se byen sa. Lèzòm an jeneral pa janm vle pran konsyans ditou. Malgre yo wè bagay la, malgre yo konnen yo fè bagay la, yo komèt li se vre, men yo pa janm di bon, sa m fè a m rekonèt sa m fè a. Yo oblije ap pase sou kote, yo oblije ap pran plizyè atik, konprann mwen, ou konprann mwen, pou yo kapab parèt ke yo pwisan eksetera. Frè m ak sè m yo, si chak moun te pran konsyans anndan peyi sa a, se pa t la nou t ap ye. Se pa t la nou t ap ye. Nou t ap gentan lwen. E tout peyi ki devlope, se konsyans ke yo pran. Sendomeng nou te fè 25 an, Ayiti te fè 25 an ap okipe, ap okipe. Yo vin pran konsyans, yo di non! Se pa enpòtan pou yo ap viv nan sa ankò. Yo pran konsyans, yo retire tèt yo nan sa. Yo te konn goumen antre yo, yo pa goumen antre yo ankò. Èske legliz avè m maten an? Yo te konn batay antre yo, yo di pa ka batay antre nou ankò, nou tout se Dominiken, men poukisa n ap batay antre nou? Yo pran konsyans. E kounye a Sendomeng se youn nan peyi tout moun ta renmen al vizite tèlman gen bagay ki bèl Sendomeng. Lèzetazini menm jan, Lafrans menm jan, tout peyi konprann mwen, ki atravè lemond, tout prèske di non, nou pa ka viv nan eta de pèp la ankò. Gen yon Kanadyen ki te rantre ann Ayiti. Lè l gade l wè eta Ayisyen ap viv, lè l al kèk kote l al gade, l wè eta Ayisyen ap viv. Ou konn ki deklarasyon l fè? Li di si leta peyi Dayiti se te Kanada yo te ye, pou jan yo wè y ap trete Ayisyen, li di si leta kanadyen, jan l wè leta ayisyen ap trete Ayisyen, li di si leta kanadyen ta trete menm yon bèt nan lari, jan l wè leta ayisyen ap trete Ayisyen an, lè konsa yo te pran l, yo te lapide l, yo pa t ap kite l sou pouvwa a. Yon bèt, wi. Yon Kanadyen di sa. Lè l rantre, l ap gade fason Ayisyen ap viv. Frè m ak sè m yo, Bagay la rèd, wi, legliz la. Ou genlè pa wè si bagay la rèd. Bagay la rèd, wi, legliz la. Bagay la rèd, wi, legliz la. Mesye yo san konsyans anndan peyi a. Se yon kesyon de pataje gato a. Ban m pa m, ma ba w pa w. Se kesyon de sa l ye. Pa gen afè kesyon de pèp k ap regle ankò. Pa gen afè kesyon de moun k ap regle ankò. Se yon kesyon de pòch. Ou konn mwen fin pran pa w la, pran plas la pou m pran pa m nan. Nèg yo san konsyans. Peyi Dayiti pa gen lòt pwoblèm. Se yon pwoblèm konsyans k ap kraze peyi a. Depi w wè lòm nan rantre nan yon bagay, toutan tout tou lakay li poko fin plen, li p ap lage sa. Ah, legliz la pa la avè m non. Eskize m wi pèp Bondye a. Mwen depi wè lòm nan rantre yon kote, li rantre nan yon aktivite travay, ou konprann, li fèmen tout pòt. Menm frè l li p ap kite rantre. Ou konprann mwen? Pou yo kapab wè l ap pase sou machin, pou yo kapab wè l gen lajan eksetera. Li fèmen tout pòt. Menm kou w t al mande eksetera, li p ap plonje ba ou. San konsyans. San konsyans. Li lè pou nou leve sòti nan dòmi. Moun ki nan dòmi espirityèl yo, se moun ki gen konsyans yo mouri. Tout Ayisyen gen konsyans yo mouri. Menm anndan legliz bagay la rantre. Konsyans moun anndan legliz mouri. Zafè bèf pa zafè kabrit. Chak koukou klere pou zye. Ou wè m pa bezwen wè w. Ah, legliz la pa la avè m non. Sa se zafè pa m, se pa zafè pa w. Lontan se pa konsa l te ye, lontan te gen sa yo rele kominyon fratènèl. Lè m grangou, w te konnen lontan. Lè m te mal dòmi, w te konnen lontan. Ya pa gen bagay sa. Chak koukou klere pou zye w. Degaje w papa. Degaje w pou sòti. Prezidan Preval te di sa avan l te mouri. Lè l te sou pouvwa, yo t ap plede anmède l. Misye kanpe nan radyo l di pèp la degaje nou. Naje pou n sòti. Nan Actes des Apôtres 24, verset 16, li di, C'est pourquoi je m'efforce d'avoir constamment une conscience sans reproche devant Dieu et devant les hommes. Bat pou konsyans ou klè tande, devan lèzòm. E bat pou klè tou devan Bondye. Leve Bondye beni swa Letènèl legliz la. Bat pou gon konsyans ki pwòp. Bat pou gon konsyans ki pwòp devan Bondye. E bat pou gon konsyans ki pwòp tou devan lèzòm. Lè konsyans ou pwòp devan lèzòm, li pwòp devan Bondye, lavi ou pa ka pase mal. Lavi ou pa ka pase mal. Paske ou gon konsyans ki pwòp devan Bondye, ou gon konsyans ki pwòp osi devan lèzòm. Actes des Apôtres 24 vèsè 16, ou mèt make l nan Bib ou a si w gon Bib. Li di, C'est pourquoi je m'efforce d'avoir constamment une conscience sans reproche devant Dieu et devant les hommes. Depi konsyans ou klè devan Bondye, li klè osi devan lèzòm. M sonje m te bay temwanyaj sa isi a. Yon papa ki gen yon timoun, men ki pa t janm ka pran konsyans de eta l. Yon lè papa mete yon bagay la, papa sere l byen lwen. Li rantre nan bagay la, l pran l. Men se yon bagay ki koute chè. Li pran l, l al vann li pou yon ti kras monnen. E l manje kòb la. Lè papa rantre ap chache bagay la, papa pa ka jwenn li. Papa debouye tout kay la. Men kay la tèt anba, li pa ka jwenn sa l te sere a. Li rele manman an. Manman an di se pa li k pran. Li rele lòt moun ki te nan kay la. Lòt moun ki te nan kay la di se pa li k pran. Te gen yon madanm ki t ap travay. Li rele madanm nan. Madanm nan di se pa li k pran, men yo te gen dout sou madanm nan. Paske yo di bagay sa k koute chè a, timoun nan p ap ka pran l. Yo di non, pitit yo a p ap ka pran sa. Menm ke pitit la gen mès se vre, men gwosè bagay sa l p ap ka pran l. Yo rele pitit la. Yo di pitit la si se li k pran l. Li di non papa, se pa mwen k pran l. Bay presyon, fè mouvman kou, achte igwaz, ou konn menm kòmanse kale, bay baton, eksetera. Papa, se pa mwen k pran l. Papa di, bon, si apre tout baton sa yo m fin ba ou, se pa ou pran l, bon, m p ap fè anyen ankò, e pa ou pran l. M kite w sou konsyans ou. Papa pa t kretyen. Papa l fè yon gade. Lè l rive, yo travay pou li. Yo di se rat wi. Rat kay la k ap manje pay kay la. Papa di m pa konnen, m pa bezwen konnen. Kit se rat kay mwen, se rat eksetera. Travay! Mesye a di, w ap kriye wi. Li di, e pa madanm mwen pran l, e pa pitit mwen pran l. Travay! Yo travay wi. Pandan l nan wout, pandan l ap pile devan pòt la, li tande manman bay yon rèl. Li tande gen vwazinaj ki bay rèl. L ap mande sa k ap pase, pa t kite moun malad. Tande rèl. Li wè bòn nan gen yon kòd ki mare senti l k ap kouri, k ap monte desann nan lari a. Sa k genyen? Bòn nan pa ka pale. Lè l rantre kay benyen ansanm avèk moun. Lè w gade, rat la mouri wi. Lè w pa gen konsyans klè, nenpòt bagay ka rive w. Èske w la avè m legliz la? A gen kèk malè ou te ka epanye l de ou, men piske konsyans ou pa klè, èske legliz la avè m maten an? Piske konsyans ou pa klè, w ap viktim. Bat pou konsyans ou klè, ni devan Bondye, ni devan. Si se pa sa, w ap viktim konplètman. W ap viktim. W ap viktim. Si se ou k pran l, di se ou k pran l. Si se prizon y ap ba w, prefere w al pran prizon. Epi se konsyans ou klè. E sa fè menm avoka, avan avoka al plede pou avoka di ban m laverite. Ban m laverite. Paske avoka pa pral plede pou w san l pa gen verite nan men l. Ban m laverite. Avèk laverite avoka a gen nan men l lan, li konn ki atik ke li pral deplwaye, oubyen li konn ki atik ke li pral di lè li rive anfas jij la. Si w ta pral pran 3 zan prizon, w ap pran 1 an. Y a abreje pèn nan pou ou. Men gen moun ki pa janm bay verite. Ou viktim ni devan avoka, ou viktim ni devan doktè. Bay verite. Bay verite. Anpil moun ki pa gen konsyans yo klè. Konsyans yo pa klè. E gen anpil moun k ap vin delivre, k ap mwen ki di yo delivre, k ap vin temwanye, eksetera. Ou konn veye moun sa yo k ap vin di w fè 7 kout beniswa Letènèl, patati patata. Bon, moun nan di l al anbasad, li jwenn viza. Ede l di l mèsi. Konbyen manti l bay pou jwenn viza sa? Konprann mwen? Konbyen manti l bay pou l jwenn viza sa? Konbyen godrèj li pase nan tèt li pou l nwasi? Konprann mwen? Pou l montre l se yon jèn ti demwazèl. Konbyen manti, konbyen laj li retire sou ak de nesans li? Ah, legliz ou pa la avè m. Konprann mwen? Konbyen laj li retire sou ak de nesans li? Konprann mwen? Apre sa ou jwenn viza, w ap vin di Bondye mèsi. Kiyès? San konsyans. San konsyans. Bat pou gon konsyans ki klè devan Bondye e osi devan lèzòm. Moun ki nan dòmi espirityèl la yo, ce sont des chiens muets. Ce sont des chiens muets. Chyen ki p ap jape. Ou wè bèt ki mechan, ou ka veye l plis. Men sa k dou a, ki bo aparans m antre a. M sonje yon lè m ap antre anndan yon lakou, m jwenn de chen nan lakou a ki kouche dousman. Yo pa di m anyen. M antre. Menm souke yo pa menm souke tèt yo menm. Yo dou. Imedyatman baryè a fin fèmen, yo deklantche sou mwen. Ah, ou pa konprann sa m di w la. Imedyatman baryè a fin fèmen kounye a, yo deklantche sou mwen. Si yo te gentan deklare m lage depi nan baryè a, m pa t ap antre. Men yo ban m aparans, se kòmsi m pa t fè m anyen. Rantre m fin antre, yo fèmen m la. Se gwo kout anmwe mwen fè. Fè mouvman wòch pou voye yo pran mwen. Yo fèmen m. Se anmwe mwen rele. Epi moun gentan kouri desann vin pote m sekou. Si se pa sa, yo t ap devore m. On valè moun anndan legliz se konsa yo ye. Yo dou. Ah, men sa pa la fè m la. Bon kote pou antre. Imedyatman ou fin rantre, papa, yo deklanche. Lè yon fi fin marye ansanm avèk, fin marye avè l, ou pa konnen. Imedyatman ou fin marye, se maryaj li t ap tann. Lè l fin marye, papa, se gade w ap gade, w ap wè, w ap wè, moun sa ou te fè 5 an renmen avè l la, èske se avè l ou marye jounen jodi a? Aparans ki te ba w nan renmen an, se pa aparans sa k ba w nan maryaj la. Lè w te renmen, ou te konn al nan kay la, eksetera. Ou te konn jwenn ti soukou, menm lè w potko marye, ou te konn jwenn ti bagay manje, eksetera. Y ap ba w gou. E maryaj la? Kou l fin jwenn maryaj la, ou pare, ou pa jwenn anyen ranje. Ou pa anyen pa fèt, ou pa ka fè l tou menm. Apa rad la pa lave, ou pa ka lave l tou menm. M pa jwenn slip pou m mete non, ou pa ka lave l tou menm. Veye tande legliz la. Veye. Yo la. Yo chita la bò kote w la. W ap gade m e ou menm avè w menm m ap pale avè w. W ap gade m nan zye, se avè w menm m ap pale. Ou bay bèl aparans nan renmen an. Bèl aparans ou bay. E pou mesye yo tou wi. Bay bèl aparans eksetera. Men aprè, tout bagay gate. Yo rele sa moun k ap mòde an trèt. Yo rele sa ipokrit. Veye lè chèlbè. Gon moun ki te di m yon bagay. Se nan fakilte teyoloji yo te di m sa. Li di, lè w ap fè yon rankont, m tou bay pou l la. Mezanmi entènot yo tou tande. Moun ou wè k ap pale anpil la, ou pa bezwen pè l. Men sa w wè k pa di anyen ditou a, se li pou veye. E nan yon rankont, nan yon reyinyon ke w ap fè, depi w wè moun nan rete an silans, li pa di anyen, veye l! Ah, mezanmi pa konprann sa m di a non. Veye les chiens muets! Les chiens muets! Sa pa pale a, sa pa di anyen an, sa pa gen konprann mwen, konprann mwen gen moun ki di pa gen anyen pou di manti, se pa anyen pa gen pou di, li gen bagay pou di, se pa lè l pa pale, sa k anndan l lan, li p ap di l la, men kou l sot deyò a, l ap di l. Ou mèt pa di amèn sa pa gade m. Li p ap di anyen la non. Men sa k anndan l lan kou sot deyò a, li lage. Ce sont des chiens muets, veye yo. Veye yo. Ce sont des personnes qui nan dòmi spirityèlman. Senkyèmman, moun ki nan dòmi espirityèl la yo, ils ont des rêveries, c'est-à-dire des ravisseurs. Rêverie se panse vag auquel se laisse aller l'imagination. Yon moun ki nan sitiyasyon sa, se yon moun ki vag, li kite bagay la ale jan l vle, sa l fè l fè, jan l tonbe l tonbe, kote l ale l ale. Ce sont des rêveries. Rêverie se moun ki gen yon panse vag, auquel se laisse aller l'imagination. Li pa kite imajinasyon l la, men kite l ale, imajinasyon l ale. Li vag nan sa ke l ap fè. Pou fini, frè m ak sè m yo, moun ki nan dòmi espirityèl la yo, yo tande nan zòrèy yo, men yo pa konprann anyen. Ay! desann konsa. Yo pale, yo tande. Ah, m te tande pastè a pale. Men mete an aplikasyon. Tande Labib pale, wi. Men mete an aplikasyon. Gen de bagay mwen grav. Gen de bagay ki grav k ap pase anndan legliz. Moun nan reziyen l pou l viv nan sa l ye a. Li reziyen l pou l viv nan sa l ye a, malgre l tande verite a. Li reziyen l pou l viv nan eta ke l ye a, malgre verite a nan men l. Menm di, menm ke verite a nan men l. Li di, wi, m ap viv nan sa m ye a. M ap viv nan sa m ye a. Se vre, m konnen nan sa m ye a pa bon. Se vre, m konnen nan sa m tonbe a pa bon. Men l ret ladan l. Li tande nan zòrèy li, se vre. Men l pa konprann anyen. Moun ki nan dòmi espirityèl la yo, y ap gade nan zye yo, men yo pa wè anyen. Non sèlman y ap tande nan zòrèy yo, yo pa konprann anyen, men y ap gade nan zye yo, yo pa wè anyen. De zye a la se vre. Ezayi 6, vèsè 9, 10. Nou sot fè lekti a k pale de sa. Actes 28, vèsè 25, 27. Comme ils se retiraient en désaccord, Paul n'ajouta que ces mots. C'est avec raison que le Saint-Esprit, parlant à vos pères par le prophète Ésaïe, a dit : Va vers ce peuple et dis, va vers l'église baptiste et même Esaïe qui dit, vous entendrez de vos oreilles et vous ne comprendrez point. Li di moun batis tande nan zòrèy yo, men yo pa konprann anyen. Vous regardez de vos yeux. Alléluia. W ap gade nan zye w, se vre. Et vous ne verrez point. Li di, car le cœur de ce peuple est devenu insensible. Ke pèp la devni ensansib. Ke legliz jounen jodi a devni ensansib. Ils ont endurci leurs oreilles et ils ont fermé les yeux, de peur qu'ils ne voient de leurs yeux, qu'ils n'entendent de leurs oreilles. Yo fèmen zye yo, yo bouche zòrèy yo, pou yo pa wè, pou yo pa tande anyen. Alléluia. Qu'ils ne comprennent de leur cœur, qu'ils ne se convertissent et que je ne les guérisse. Sòti non nan somèy espirityèl ou ye a. Ou pa ka anndan legliz la pou w ap tande e pou w pa konprann anyen. Pa di sa non. W ap gen eskiz non devan Bondye. W ap gen eskiz devan Bondye. Ou konnen nan sa w ye a, ou pa sipoze ret ladan. Yo pale w pou sa. Mesaj vini pou sa. Ou konprann mwen? Ou konprann mesaj ap preche. Yo vin pou sa. Bondye pale avè w nan dòmi. Li di w sa. Kòman pou retire kò w ladan? Ou pa tande. Bagay la dous nan kò w. W ap layite. Waw, w ap pase men sou li. Li dous, li anfòm, ou pa ka kite l vre. Men gen yon jou, gen yon jou, gen yon jou, gen yon jou, w ap gade avèk zye w. Ou chita nan legliz la, zye w kale, w ap gade. Ou pa wè anyen. An tout sa l ap fè, ou pa wè anyen. Tout sa k ap di la, ou pa tande anyen. Ou nan dòmi. Leve nan dòmi. Leve nan dòmi. Legliz MMSI di Chiti, sòti nan somèy espirityèl ke n ye la. Bat pou tande nan zòrèy. E pou konprann. Bat pou sa w ap gade avèk zye w la. E pou w wè l reyèlman vre. Pwovèb 23, vèsè 20, 34 a 35. Li di, Tu seras comme un homme couché au milieu de la mer, comme un homme couché sur le sommet d'un mât. On m'a frappé, je n'ai point de mal. On m'a battu, je ne sens rien. Quand me réveillerai-je? J'ai envie encore. Kilè m ap reveye? Se jodi a menm. Jodi a menm. Sa w gen nan men w lan, lage l. Sa w gen nan men w lan, abandone l. Sa w gen nan men w lan, kite l. Sa w gen nan men w lan, pa pratike l ankò. Sòti nan somèy espirityèl. Que le Seigneur vous bénisse.